Bonjou e bonswa a tout oditè, oditris ki toujou branche ansanm avèk nou sou kanal Pam TV. Nou salye entènot yo tou ki toujou anba trak nou an. Jodi an nou vini ak yon bon nouvèl pou nou. Ki nouvèl li ye? Nou pral fè w tande deklarasyon prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, parapò pèp lan ap mande pou l kite pouvwa a 2021. Aprè kesyon jounalis yo poze l, nou pral fè w tande kòman li reponn. Ann tande. 2011, 2021 oubyen 2022? Sa e, ban m kòmanse pa dènye kesyon ou poze a, paske sa e kesyon kouran ou poze la dwat. Kòm m poko, mwen di nou kouran m ap kite l an dènye. Men fò m di nou, se pou nou montre m kote nan konstitisyon an, m te kòmanse dirije peyi a san m poko te sou pouvwa. Montre m ki arete m te siyen anvan m te kòmanse. Paske sa m konprann, m vin konprann ke m te prezidan depi 7 fevriye 2016. Paske depi nou montre m tout arete m siyen an 2016 yo, lè sa a n a kalkile dat la. Men si m pa gen arete m siyen an 2016, se apati de fevriye 2017 m kòmanse siyen arete, nou menm pou kont nou n a kalkile dat la. Ok. Bon, e ou menm, èske w dakò avèk deklarasyon prezidan an fè an? Bon, m oblije dakò a sa prezidan an di a. Antouka, m tande opozisyon an t ap pale, Jovenel pral ap kite pouvwa 7 fevriye. Pa opozisyon an non, pèp lan. Pèp la. Pou jan ke y ap grangou anba. Wi, pou jan pèp la ap grangou anba, ap kite pouvwa 7 fevriye 2021. Men, fason Jovenel pale a la, m dakò ansanm avèk misye. Paske si pa t gen okenn papye ki te siyen ke Jovenel pral ap kite pouvwa 7 fevriye 2021. Pa gon pa l ap fè, manda Jovenel la pou l bout la 7 fevriye 2022. Konprann? Men mwen menm tou m ta renmen pou prezidan ta ale paske m gen fanmi anba. W ap tande yon ti mamit diri ap vann 13 dola. Sa e krim. Konprann? M ap voye tout mesaj. M ap voye yon mesaj ba tout fanmi m yo. Parapò de Jovenel m tande t pale la, sa fè m plèzi. M te gentan gen fanmi m ki te gentan dakò e yo ta renmen pou Jovenel ale 7 fevriye 2021. M ap di pou yo pran ti pasyans, Jovenel gen pou l kite pouvwa 7 fevriye 2022. M ap voye mesaj tou, afè pou l kraze brize a, sa pa nan nòmal nou. E pou nou reziye nou, nou tann, espere ke Jovenel ap prale 7 fevriye 2022. E sèl sa m te gen pou m di. Bon, mwen menm, men sa m panse. Daprè deklarasyon prezidan repiblik lan, si Jovenel Moïse te siyen amand yo an mwa desanm, omwen li te moute 30 desanm 2016, e 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse, wè pa wè, li ta dwe kite peyi a. Men tout sa l di yo la, m panse tou li wè yo nan konstitisyon an. Si ke li pa t siyen oken amand 2016, se 2017 li te kòmanse, m panse de tout fason, pa gen lechwa, Jovenel Moïse ap oblije kite peyi pouvwa 7 fevriye 2022. Alò mwen menm, se konsa ke mwen wè l. Rezon, nou p ap fè peyi lòk menm jan nou te fè l lan, paske lè nou fè l, se nou menm malere yo ki soufri. Konprann? Nou lòk peyi an pandan 3 mwa, jodi an se nou k ap peye l. Malgre nou toujou di grenadye alaso, sa ki mouri n ap antere yo, deklarasyon sa a André Michel te fè l. Men vrèman te gen anpil moun ki te mouri, yo te antere yo, e jodi an yo kite fanmi yo nan mizè, men pa gen okenn manm politik ki pase men pou ede fanmi yo. Alò ou menm ki konnen ou pral pran beton an pou lòk peyi an, non sèlman Jovenel p ap prale, jan sa te pase an, se kòmsi w ap fè sa anven, w ap kraze sa k pase, moun ap mouri, n ap soufri grangou, lamizè ap vin plis pou nou nan peyi an. Alò, wa panse, ou konprann, fè panse ak tèt ou pou wè èske sa k fèt yo, èske li bon pou nou menm pèp ki malere an, ki nan pèp mizerab lan, ou konprann, oubyen si l pa bon pou nou. Paske, dèfwa, manm lan di nou, sa k mouri y ap antere yo, men yo pa gen okenn fanmi yo mouri, e yo menm yo p ap mouri, yo p ap pran devan pou nou. Pèp ayisyen, Mwen vle pou nou tout mete tèt nou ansanm, klere ouvri je nou pou nou wè lè nou yonn mouri kite de twa timoun dèyè kòman ke li ye. Eske nou gen yon moun ki ede nou aprè ke nou mouri? Alò, se tout enfòmasyon ke nou te pote pou ou. M kwè ou tande deklarasyon prezidan an. N ap di ou yon gran mèsi ak ou menm ki toujou branche ansanm avèk nou e ki toujou ap tande nou. Nou salye entènot nou yo. Ou menm ki ta vle abòne ak chanèl nou an, ale sou ti klòch lan, klike sou li, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. W ap gen tout videyo ke nou lage yo.